Quand vous dites capitale, basiquement, vous évoquez l'électricité 24/24. Dès que vous voyez dans la ville, on coupe l'électricité, c'est pas une nation développée. Quand on coupe l'électricité, la Délimat est en défaillance, est en faillite. Quand vous donnez l'électricité, c'est pour que les grands vendeurs puissent vendre normalement et payer la bill. Mwen salye chak moun ki pral gade videyo sa, non pa m se Junior, yon jèn ayisyen ki pa deside fè silans ankò. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, pa neglije abòne, pataje epi j'aime. Se yon fason pou ede nou grandi. Gon videyo m pote pou nou, m ta renmen nou trè atantif, m ta renmen nou pran san nou pou n tande sa k ap di nan videyo sa, paske gen de kesyon se nou menm ki ta sipoze antanke jèn, antanke elit, antanke moun k ap panse pou Ayiti, ta dwe ap poze tèt yo. Men kounya, n ap gade videyo sa, nou pral sezi, nou pral wè se yon moun yo konsidere kòm yon moun ki petèt ki pa dwat nan lang pa nou an, yon moun fou k ap pale gwosè koze sa yo. Kesyon m ap poze tèt mwen, èske tèt li pa klè vre pou gwosè pawòl sa k ap sot nan bouch li? Sa k fè mwen pataje videyo sa ansanm avèk nou, ou pa ka Ayisyen jounen jodi a pou pa poze tèt ou de seri de kesyon. Kisa ki fè Ayiti nan eta sa? Kiyès ki mete n nan eta sa? E kisa nou ta dwe fè antanke jèn, antanke sitwayen pou n retire l nan eta sa? Kisa nou pa fè tou? Nou ta sipoze poze tèt nou kesyon sa. Pase richès yo la, Ayiti gen bon solèy, li gen tè, li gen dlo. Poukisa nou menm nou pa deside plante, nou pa deside kiltive, nou pa deside travay avèk resous ke n genyen yo la pou n sòti Ayiti nan tou l ye a? E pandan m ap fè videyo sa, lespri m bat sou yon gran fanm, yon fanm vanyan, ki se Toya, ki ap fè yon travay ekstwòdinè, ki ta bezwen plis, kijan m ta di bagay sa? Li ka bezwen nou plis nan travay sa, l ap bezwen plis motivasyon, l ap bezwen lajan, l ap bezwen tout bagay sa yo nan travay ke l ye a, paske m wè nou prèske pa di anyen, l ap pale, li toujou ap motive nou, li toujou ap montre nou kijan nou ka itilize latè, kijan pou n eksplwate latè pou l ban nou manje, pou vant nou pa depann de lòt nasyon, pou vant nou pa depann de Repiblik Dominikèn. Yon nasyon ki pa vle wè nou, yon nasyon nan tout deriv k ap pase yo la, li pa fouti pa gen men l tranpe ladan yo. Mwen p ap di plis, e gade videyo sa, tande l, pran sans, e m ta renmen gen opinyon chak moun ki pral gade videyo sa. Se te yon jèn ayisyen ki pa deside ret nan silans li ankò. Mèsi. Demandé. Si vous achetez trois caisses margarine, votre frigo, il n'y a pas d'électricité là. C'est-à-dire ce que vous devez manger, même quand vous l'achetez, c'est pourri avant une semaine. S'il n'y a pas d'électricité, troisièmement, les ressources naturelles ne sont pas épuisées. C'est un pays tropical. Haïti peut alimenter Cuba, Jamaïque, 24/24 en électricité. Il suffit d'étaler des panneaux solaires. Il faut bâtir des centrales d'électricité solaire. C'est ce qu'on fait en Suède. C'est-à-dire, les richesses sont là, il suffit de les exploiter. Troisièmement, en toute nation civilisée, il faut former la police extérieurement. La police nationale doit recevoir formation sur le sol américain, sur le sol canadien, sur le sol de la France, sur le sol de la Hollande, sur le sol de la Norvège. Quand vous faites ça, le policier est formé sociologiquement. Quand je dis sociologiquement, il peut comprendre n'importe quelle culture qui vient en Haïti. Les Cubains ne sont pas comme les Haïtiens. Si un Cubain habite dans votre maison, si vous lui donnez deux repas par jour, il n'est pas votre ami, non. Il n'est pas habitué à manger deux, trois fois par jour. Si vous invitez un Français, c'est pas 8 fois par jour tu dois donner à manger, non. Les Français mangent 8 fois par jour. Les Cubains mangent une seule fois par jour. Un Anglais mange 4 fois par jour. Mais basiquement, l'Anglais, si vous passez une journée sans offrir un sandwich à un Anglais, il n'est pas votre ami. Tous les Anglais sont des anges, ils ne sont pas des humains. Il n'y a pas un Anglais qui n'est pas ange. Quand vous dites ange, premier manger ange, c'est farine. Et parmi toutes les préparations farineuses, c'est sandwich que les anges aiment. Après sandwich, c'est gâteau. C'est le lait qu'on leur donne. Si vous vivez avec les Allemands, passez une journée sans offrir un verre de lait aux Allemands. Les Allemands n'est pas votre ami si vous ne donnez pas du lait. C'est pour cette raison qu'ils sont de haute taille, ils sont costauds. Parce qu'ils aiment le lait. Eh bien, quand vos policiers reçoivent formation à l'extérieur, ils peuvent comprendre une ville. Quand vous dites ville, vous dites bouillon, vous trouvez carottes, vous trouvez tous les ingrédients là-dedans. Eh bien, à Port-au-Prince, il y a toutes les nations du monde. Chacune de ces nations-là ont une culture différente. Si les policiers n'arrivent pas à comprendre chaque nation différemment, le travail est difficile. Et pour cette raison, on dit NYPD. Les NYPD sont des psychologues. C'est la définition du lettre P. N, c'est kidney. Chaque NYPD, c'est un médecin rein, il est néphrologue. Il peut comprendre toutes choses. Monsieur Sadrak, tout à l'heure, je vais acheter des cahiers et vous aurez l'argent.